Non mwen se Florence Lindor e mwen se yon Royal Master, Royal Leaders Club nan konpayi Atomy an. Jodi a, m vin fè yon ti dyalòg ansanm avèk nou, ansanm avèk Madam Roselie Labranche, ki se yon Star Master nan konpayi Atomy an. E m ap kite l salye nou. Oh, alo, bonswa tout moun. Non mwen se Roselie Labranche. M byen kontan pou m la aprèmidi a epi pou m kapab, you know, pou nou ka pale w de konpayi Atomy. Wi. Alò, mwen vle di nou ke ou menm ki ap gade nou la, e konpayi Atomy an vrèman fè anpil bagay pou nou. Nou, mwen menm avèk Madanm Roselie, nou nan biznis lan depi, alò, mwen gen 5 an nan konpayi an, Roselie gen 4 an edmi. E lè nou te kòmanse, nou pa t vrèman ko konprann e nan kisa ke nou t ap antre a, paske mwen menm se youn nan premye ayisyèn ki vrèman te jwenn konpayi avan. Mwen se yon enfimyè e m t ap travay 12 èdtan, 3, 4 jou pa semèn. Epi lè m vin jwenn konpayi an, mwen wè ke se yon bagay ki vrèman ekstraòdinè, se yon konpayi ekstraòdinè, e m pa tande pale nan kominote ayisyèn nan, m di, a, e m apral aprann plis de konpayi an pou m kapab elaji l nan kominote ayisyèn nan. Premye moun ke mwen anrejistre nan konpayi an, se te Madanm Roselie Labranche. Men madanm, ou sonje ke lè m te enskri w, ou te yon ti jan ezite paske ou te nan Five Links. Ou te yon ti jan pa t twò twò vle fè yon lòt network konpayi. Oh, kòman pou m fè bliye sa? M pa ka bliye bagay konsa. Paske m sonje lè w te envite m premye fwa, e paske mwen te ale, ou te di m konsa ann ale nan yon meeting. M pa janm bliye sa, yon meeting nan Assi Center. Epi lè nou rive vrèman, men, e m te ale ann atandan, e kankou pou m te pale avèk moun ke m ap rankontre yo, de lòt biznis ke m te ye avan. Epi lè m rive, pandan yo ap fè konpansasyon plan an, y ap pale de pwodui yo, m di, oh, oh, se pou sa m genlè wrong. M di se pou sa m genlè wrong, paske pou jan m tande mesye a bay plan biznis lan epi pale de pwodui a. Mezanmi m di woy, gade m, enben m pa t janm te ko nan biznis. Epi lè sa a, e w achte yon pat, ou pa sonje, ou fè m kado youn avèk yon bwòs dan. Se pat sa a m pa t ka rete tann kilè pou m rive lakay mwen, pou m al bwose dan m avè l, paske pou jan yo pale kijan pat la bon. E tandike, nan 2 jou avan, m te sot kay doktè m, yo te di m konsa m gen gum disease, paske dan m e zansiv mwen t ap senyen. Kounye a m pa ka rete tann lè m rive lakay pou m bwose dan m. Rive m rive lakay, m bwose dan m avèk pat sa a, m pa janm wè kras san sa pou jistan m ap pale avè nou an la. Sa fè 4 an edmi de sa. Epi nan following week, m te gen m al kot doktè a. Lè m rive doktè a di, kisa w fè madanm? Apa m wè dan w pa senyen, zansiv ou pa senyen, yo pran ti egwi yo konn pike yo a. Yo pike l, yo pa jwenn yon ti kras san ladan l. Doktè a di, madanm, ou pa bezwen fè tretman ankò, zansiv ou oke. E pa ti kontan m te kontan lè sa a non, Florence. Hey! Wow, so, menm e ke pou te kòmanse, pou te derape avèk biznis lan, ou wè pwodui yo bon se vre, men ou te ezitan de konpayi an. Mwen menm lè m te jwenn konpayi Atomy an, yo di m ke, you know, pwen pèsonèl ou pa janm ekspire, lè w rive a 2.4 milyon PV sou pèsonèl ou, ou kalifye pou lavi. Apre sa yo di ke bon, lè w ap fè biznis sa, w ap fè li pou pitit ou, pitit pitit ou ap jwi de account ou. M di, wow, m di sa se yon biznis pou m al fè, paske m ta renmen kite yon eritaj pou pitit mwen yo, pitit pitit mwen. E osi tou, M te toujou reve pou m, m pa t janm te renmen kòmsi pou m te travay avèk moun. Se pa t janm te vrèman, you know, nan mwen menm vrèman vre, paske m renmen libète, m renmen libète tan mwen, m renmen gen pou m ta rive nan yon pwen pou m gen libète finansyè, e m konnen ke lè yon moun ap travay pechèk bay pechèk, se yon bagay ki ap enposib pou atenn libète finansyè. E m toujou e osi tou te genyen vrèman degou lòske m bezwen al an vakans, epi kounyela lè m fè demann vakans mwen bò kot patwon an, ou fè demann vakans lan epi pou y ap di w non an. Mwen m pa t ka dijere bagay sa a, Rosemie. So, se youn nan bagay ki te fè ke m fè Atomy. Mwen menm, sa k te enterese m, e lè m te fin tande yo bay plan biznis lan, epi yo di konsa w p ap peye 5 kòb pou anrejistre. M di, enben m pa gen anyen pou m pèdi. Paske lè m te sot lakay mwen, m te soti ak entansyon, m te di m p ap antre nan okenn biznis ankò. Men lè yo vin di w p ap peye 5 kòb pou anrejistre, m di m pa gen anyen m ap pèdi. M di konsa, mete non m. Kounye a la, kote yo di w si w gen pitit ou ka mete, m te gen 2 gran pitit mwen yo, m tou ouvè pye m, mete youn agoch mwen, youn adwat mwen. Ou tande? Epi kounye a, lè m al lakay mwen, m di konsa, m chita malgre m te di m p ap fè lòt biznis, m di pou jan yo esplike plan biznis sa a, si biznis sa a se konsa l ye vre, menm si m ta fè yon 2000 dola ekstrè nan biznis lan, m ap kite sa m ap fè a. Paske lè sa a m pa t gen tan pou lakay mwen, m pa t gen tan pou pitit mwen, m pa t gen tan pou mari m, m pa t gen tan ditou, ditou, ditou. Men Florence, ou chonje, lè nou te fin jwenn biznis sa a, epi apre sa kijan nou te pran machin nou, nou te pati pou nou te pale moun de good news sa a, se tankou pou nou mache pou n ap pale moun bòn nouvèl de Atomy. Wi. Nou kondi n al New York, nou kondi n al New Jersey, epi n ap pale ak moun nan tout wout la, epi anrejistre moun, pale yo. Florida, Miami. Yes, epi kounye a nou wè tout bon nouvèl, epi n ap bay moun, epi n ap anrejistre moun. Wi. Men apre sa, biznis lan te reyèlman, you know, nou te vin reyèlman pran biznis lan a kè, paske nou wè plan biznis lan, yo ap repete l over and over, epi nou wè moun yo lonje lajan yo bay vre. Nou wè se pa manti y ap fè. Kounye a m di Florence, kijan pou nou fè, pou nou fè premye nivo a, pou nou kòmanse fè kòb? E vrèman vre, nou kòmanse travay, nou travay. Kounye a, travay sa m vin ap fè nan home nan, li vin pa yon priyorite pou mwen ankò, m vin met Atomy yon priyorite pou mwen. M konn ap bay granmoun yo medikaman epi telefòn mwen nan zòrèy mwen, m ap pran enfòmasyon pou m anrejistre moun. Epi moun ap rele m adwat agoch pou yo mande m pwodui yo. Ou tande? Epi kounye a, lè Florence vwayaje, mwen m pa kapab, ti telefòn nan m ap fè konferans kòl ladan l, epi kounye a mwen m nan lòt men an, epi m ap met yon granmoun nan kabann yo. Mezanmi, biznis sa a, gade, m gen Atomy rekonesans. M gen anpil rekonesans de biznis sa. Wi. Bon, mwen menm, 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 sa k te plis te vrèman frape m, kòmsi enterese m de Atomy, lè yo di ke ou ka, biznis lan ou ka kite l pou pitit ou, pou pitit pitit ou, epi ou wè ke vrèman w ap fè yon bagay, se pa vrèman pou tèt pa w ap fè l, men ou wè ke w ap kite yon eritaj, non sèlman pou pitit ou, pitit pitit ou, men fanmi w e osi Ayiti, ou kapab ede anpil nan kominote ayisyèn nan ki kapab vin yon èd pou Ayiti tou. Sa te fè m kontan, sa te vin fè ke m vin gen yon bi, yon rezon pou mwen pouse Atomy. E osi, e se sa k fè ke m te, m di bon, e 12 èdtan, lè m fin fè 12 èdtan nan nursing nan, m vini m fatige, m di kèt, m ta renmen fè biznis lan an plen tan. Epi m kòmanse ap priye sou pwen an, m di Bondye, m ta renmen fè Atomy, men m ta renmen fè l an plen tan, e ban m direksyon pou m kapab wè, pou m kapab fè biznis sa an plen tan vrèman. Epi se konsa e ke au jour le jour ke m ap vin santi dezi la plis toujou. Epi aprè 6 mwa ke m ap itilize pwodui a, ke m ap pataje pwodui avèk lòt moun, ke moun ap ban m bon randman, bon temwayaj de pwodui yo, m di, a, se yon biznis pou m fè, paske pwodui yo fòmidab. Nou gen moun ki te fè kansè, ki pran Imoyim nan, ki vrèman, ki jwenn bon rezilta e jiskaprezan y ap viv, paske doktè mete yo sou survivor list. Epi se konsa e ke, aprè 6 mwa, m pran desizyon pou m fè Atomy an plen tan. Ok, so mwen anrejistre nan konpayi an oktòb 2015, jis pou m te fè yon customer, jis kòm yon customer pou m te itilize pwodui yo. Men lè m wè pwodui yo bon, epi konposasyon de plan sa y ap di yo enteresan, epi bon, e m pran desizyon vrèman vre aprè 6 mwa, m kòmanse, e mwen kite travay mwen, m pa konn ki sa m ta pral fè ak sa m pa pral fè. M pa t vle panse, m pa t vle dout te rantre nan lespri m pou m te panse ke m p ap reyisi. Depi o kòmansman m rantre a, m di m ap reyisi, m ap reyisi an gran jan nan konpayi a. Epi se konsa e ke m kòmanse ap pran nivo, jwi nivo nan biznis lan. Out 2000, alò, m kite travay mwen premye jiyè 2016. Ok, premye jiyè 2016, m remèt travay la. Ok, travay nursing. Timoun mwen yo panse m te fòl, right? Yo di, oh, manmi, ou kite travay ou pou al vann pat a bwòs? M di, non, e pa pat a bwòs m ap vann. Gon bagay ki pli gran, ki pli fò dèyè sa ke m ap fè a. Ok, m ap pataje yon opportunity, yon opòtinite of a lifetime. Di pa mwen gen sèl an kreyòl. Yon opportunity of a lifetime, kote ke m ap pral ede moun fè, yon opòtinite de lavi, kote ke m pral ede anpil moun fè siksè ansanm avèk mwen. E se konsa e ke out 2015, Sales Master. Desanm 2016, m pran dezyèm nivo a ki se Diamond Master. E out 2018, alò, avril 2015, out 2018, oh, e mwen vin tonbe nan, alò, novanm 2017, m vini nan twazyèm nivo a ki se Sharon Rose Master. Out 2018, mwen pran Leaders Club Member kote m ap fè 100 000 dola nan konpayi. Ok? Mas 2019, m pran katriyèm nivo Star Master. E mas 2021, Royal Master. Jen 2021, Royal Leaders Club Member. Ok, so se pwogrè an pwogrè n ap mache. Rosalie Labranche menm bay istwa w kòman ke lè e ke m ap di Rosalie pou l derape ansanm avèk mwen, m di Rosalie degaje w pou al pran premye nivo a. Ou kapab, degaje w pou al Sales Master. Ki jan w te santi w? Yeah, so, m sonje lè sa, m okipe, m gen biznis mwen, m ap run, m ap manage. Epi apre sa, Flo di m, oh, e pou al pran Sales Master. M di, nan ki koze Sales Master w te ye avè m la? Kounye a l di, wi, ou kapab, ou kapab, men, m di Bondye mèsi paske m te konn, m te asepte challenge ou, tankou pou jan w t ap pouse m, ou konprann, m potko ka wè l, men se te pou byen m. Gen de fwa, lè yon moun ap ede w, ou pa wè èd la vrèman non, ou konnen moun nan se pou, you know, se pou pwòp tèt li ki fè l ap fè sa. Paske Atomy, li se yon konpayi, fò, you know, fò w renmen m, fò m renmen w pou nou travay ansanm. E lè w travay ansanm nan Atomy, epi w avanse avèk biznis lan, lè w tande moun ki te mete w la, mal kon li ye, li te konn konpayi anvan m, paske se li menm ki te vin pale m de konpayi a. Se pa mwen menm. E sa fè lè jou sa nou ale nan meeting nan, epi pou e Koreyen yo, se premye fwa yo wè moun nwa ki vin mande yo pou yo anrejistre yo nan Atomy, pou Koreyen yo. Ou konprann, yo pa t konnen vrèman si y ap jwenn moun nwa vin anrejistre. Lè nou parèt, epi yo di, oh, nou p ap peye anyen, yo ankouraje nou pou nou anrejistre. E vrèman vre, lè Florence ap ankouraje m pou m al pran premye nivo, epi m di, oh, e sa fè m di w, mezanmi, toutotan w wè w gen tèt, toujou espere w ap met yon chapo ladan l kanmenm. depi tèt la pa koupe. Paske mwen menm m eseye, m eseye, m eseye 6 fwa, m pa rive. Lè m rive nan sizyèm fwa, Florence di m konsa, epi w eseye toujou, ou pa ka kanpe la, epi w eseye, l ap pouse m, l ap pouse m. Vin rive yon moman, m di konsa, monchè kite m an repo tande, avèk koze biznis. Donk m te di w m p ap fè biznis ankò. Li di, o m konnen w ka fè l. Ou wè, se yon bagay ki bon lè w wè w gon moun ki konprann ou, epi moun nan konnen, you know, nivo ki kote w ka ale, ki sa w ka fè, ki valè challenge ke w ka pran. Ou konprann sa m di w? Epi bim, lè pou m rive sou setyèm jou e wonn nan, epi m sèl master. Epi aprè sa, l pa pran m menm yon mwa o yon mwa edmi, m al diamond. M monte dyaman. Men, tout sa ke w ap fè, ou vle l, pa gen anyen. Kòm mwen di nou, m sonje kote m soti, se pou m fè tout efò m ki posib, epi pou m kapab, you know, leve tèt mwen. Pase, si w sonje kote w soti, pou kisa w te soti, w ap fè tout efò w. Men tout pandan m ap pran pou sèl mastè sa a nou tande a, m pa gen konpitè. Se yon ti telefòn LG m te genyen nan ke m te pran nan Metro PCS. Se nan ti telefòn sa a m ap anrejistre moun, m ap fè òdè, epi m pa yon moun ki yon gran computerized, kankou gwo pwofesyonèl yo. M pa yon jan de moun konsa, m mande kijan fè menm mwen te fè sa. E sa fè m di w tout sa ke w bezwen, w ap devlope yon efò pou w ka jwenn sa w bezwen. Epi kounye a m di konsa, Florence, si Atomy fè moun kado yon konpitè lè w vin dyaman, se dyaman pou m ale, m p ap achte konpitè, se Atomy pou ban m konpitè a. Avèk ti telefòn nan, m pran 2 nivo. Ti telefòn sa m genyen l rekonesans, m mete l nan yon ti ziplock bag, m sere l nan tiwa lakay mwen. Lè m moute Imperial Master m ap moute sou stage la avè ti telefòn nan. Paske ti telefòn nan, se li menm ki te ouvè wout la pou mwen. Paske m pa t gen konpitè, li t ap difisil, kote m ap travay la, konpitè m te genyen lakay ak timoun yo, e pou yo fè devwa yo, mwen menm, m ap fè manage mwen nan ti telefòn nan ki vin fè m Diamond Master. E sa fè m di nou mezanmi, si mwen menm, ou konprann, m ka fè biznis sa, se ou menm. Hein? Se ou menm pwofesyonèl ke w ye. Ou konprann? Entèlijan ke w ye. Ou konprann sa m di w la? Si mwen menm mwen ka fè l, ou menm se pi mal. E paske w poko wè tèt ou nan sa ke n ap di a. Bat pou gade pou wè nan ki jan ke ou kapab antre tèt ou nan sa n ap di a. Ou konprann sa m di w? Ou ka antre tèt ou ladan l pou w ka konprann sa nou ap di a. Lè w soti anba avèk yon biznis epi w ap moute avè l. Gade, se yon gras li ye. E tandike, e gras la, e kounye a wi gras la ap tonbe sou nou. Se kounye a gras la ap wouze nou. E sa fè m di w vini, vin pran pa w. Pay la gen yon moso pou tout moun. Moso pa w la ap rete la wi, men se degaje w pou vini pou vin pran l. Pase w ap tande nou, w ap tande nou kanmenm! W ap tande nou! Paske se dè e dè milyonè nou pral ye, like it or not, kote nou ye a, nou pa ka fè bak ankò, se avanse n ap avanse. Ou tande? Se avanse nou ap avanse. Biznis lan se yon biznis dopòtinite. Se sèlman vin antre, vin antre kò w. Pòt la ouvè, vin antre. Kounye a, apati de lè m fin fè dyaman m, epi kounye a la, nou sonje m te di nou konsa, m di, a, si m fè sèlman 2000 dola nan biznis sa a, bon m bon, m pa bezwen ale okenn lòt kote ankò. Epi kounye a, se gade m gade m wè m dyaman, 2000 dola m nan double. Ou tande? Epi kounye a, aprè 1 an, epi kounye a m vin fè Sharon Rose Master. M vin Sharon Rose, epi kounye a, oh mezanmi! Ou konn tande lè yo di w konsa, ou gon konpayi k ap ba w yon vakans. Epi kounye a menm se just pote tèt ou ale, mete ti rad ou nan malèt ou, epi pote tèt ou ale. Gade depi m Ozetazini m poko janm pran yon vakans konsa. E lè w di konsa w prale nan yon vakans, epi kounye a se ou menm k ap achte, k ap peye plas la, ou pral peye manje, ou pral sesi, ou pral sela, sa pa rele vakans, paske se yon bil ou kite vrèman pou pran vakans lan. Ou konprann? Atomy ba w yon vakans, On vakans ke ou pap janm bliye. Se just, depi nan airport la yo kòmanse vin chache w, yo, oh my God, yo trete w tankou se yon queen ou ye, yo trete mari m tankou se yon king, epi kounye a menm lè w rive nan otèl sa, mezanmi, gade se sa k rele vakans. Kounye a m pa worry about bill, paske m ale, yo ba w yon vakans of lifetime, yon vakans ou pap janm bliye, ok, sa se lè m nan Sharing Was. Kounye a la, mwen se yon Star Master. Gade, ou pa wè se echèl, se nechèl sou nechèl m ap monte wi. Gade, m pa rete anba kote m te ye nan sèl Master Diamond. Kounye a m gentan ap monte echèl la. Konpayi a gen 7 nivo ladan l, m gentan nan katriyèm nivo. Mezanmi, Atomy bon tande, Atomy dous tande, gade vin goute pou w wè, vini pou w vin goute. Florence, lè m di w sa sè m, ou sonje lè nou te al Cancun nan kouman nou te jwi? Hey! Tèt chaje. Se pa ti jwèt. Mwen fè yo pote, e ou konnen m t ale avèk ti fi m nan, Laurence. E Lolo se annik pran telefòn li epi kounye a kòmande breakfast, kòmande petit déjeuner au lit. Epi avan e ke l pran petit déjeuner li nan jacuzzi a anndan chanm nan. Ou konprann? Bagay serye nèt, yon bèl jacuzzi, déjeuner, petit déjeuner nan chanm otèl la. Otèl 5 etwal, bèl bagay. Mezanmi yo, si moun yo gade nan YouTube, y ap wè vacation nan paske yo te filme nou. E vakans Sharon Rose la, li nan YouTube. Li nan YouTube. Yeah, exactement. Bon. Gen anpil bagay nou jwi de konpayi an tou. Non sèlman vakans, nou gentan al Kore di Sid 2 fwa, wi. Wi. Yeah, nou gentan al Kore di Sid e m kwè m fè yon videyo e nan YouTube tou, ou tape Florence Lindor, w ap wè Atomy, w ap wè nan YouTube, w ap wè kote m te ap pale sou stage, ou te pale sou stage tou. Yeah, yes. M te gen youn tou kote m te bay life scenario m, kisa m te bezwen fè. Nan youn nan sa m te bezwen reyalize yo, m prèske fin reyalize l paske se yon kay m t ap bati pou papa m. M prèske fin bati kay la. Ou tande? Nan youn nan, sa se te youn nan life scenario m yo m te bezwen reyalize. Kounye a la, kay la gentan fin bati, yon bèl kay, sis chanm a kouche, epi kounye a m sèlman m rete pou m fè wouf la, kay la fin bati. Excellent, yeah. Ou konprann? Oh, so, fò m di nou byen ke Ayisyen pa nan ke kamyonèt la nan konpayi sa, tande. So, ou menm ki poko abòd, degaje w pou Mèt Jean Jacques, paske nou pa nan ke kamyonèt la nan Atomy. Nou se youn wè team ekip nou, ekip ayisyèn nan se youn nan pi gwo ekip ki genyen nan tout Etazini an. Ok, so yo rekonèt nou, yo ba nou valè nou tout. Ok, yo vrèman, vrèman ba nou gran valè de moun ki konsistan, ki pèseveran, ki gen anpil detèminasyon lakay yo pou reyisi. Atomy vrèman ba nou valè nou. E lè m rive lòt bò a, yo mande m pou m fè speech sou, pou m bay yon speech sou stage. Te gen 20 000 moun devan m nan yon gwo stad. Lè m kanpe anlè a, m prèske pou te tranble, paske m pa t janm konn gen yon gwo piblik konsa devan mwen. E, so, yo vrèman, vrèman konsidere nou, ok? So, ki fè ke m pa t jennen pou m te di ke mwen se Ayisyèn, e nou detèmine pou nou reyisi nan biznis lan jiska Imperial Master. Nou kapab, kote sa nou pa ka fè a, Rose? Wi, oh. E chanjman de konsomasyon, Yes. ou chanje fason ou konsome, epi fè lòt moun sèvi a pwodui yo. Tout se pwodui nou deja bezwen deja, pwodui de premyè nesesite. E pa, se pa yon televizyon yo di w pou achte, oubyen yon cell phone, oubyen yon bagay, non. Se pwodui de premyè nesesite, patou, bwòs dan, shampoo, savon pou benyen, savon pou fè vesèl, savon pou lave rad ou, ou konprann, pwodui bote ou, pwodui de sante ou, mezanmi, sante, Rose, sante nimewo 1. Yeah. E tandike si w gade lakay ou, ou gen pwodui sa yo deja, ou gen yo sou diferan non, epi ki gen anpil kemikal ladan yo. Exact. Men kounye a sa Atomy di w fè, chanje fason ke w achte, epi pou vin achte nan Atomy, epi pou sèvi avèk bon pwodui natirèl a baz de plant, epi ki ap fè w viv an sante. Epi tou, lè w achte deyò yo, janm ba w yon goud. Ditou pa. Ou konprann? Atomy di w sèvi avèk pwodui pa l yo, epi l ap peye w. Fò yon moun ta egare w anpil wi pou w pa ta antre nan Atomy pou ta. Paske se pwodui w bezwen deja. Pwodui de premyè nesesite ke w bezwen deja, ke w te deja ap sèvi avèk yo. Atomy di w chanje fason ke w konsome, sèvi a pa l yo, fè lòt moun sèvi a pa l yo, epi l ap peye w pou fè sa. Enben, fò moun ta egare nèt, mezanmi, pou kontinye ap achte deyò, epi yo pa ba w goud deyò, epi konpayi k di l ap peye w la, epi ou inyore l. A, m pa kon, sa pa gen okenn lojik ladan. Ditou pa. Ou konprann? Ebyen se sa k fè ou wè nou vini pou nou ankouraje popilasyon ayisyèn nan, pou nou pale w de konpayi sa si w poko tande li. Paske se nou menm ki se pyonye nan konpayi a ki jwenn li, you know, premye. So kounye a nou vin pale w pou ka vin konnen kisa ki Atomy an. So se sa k fè nou vle pou konpayi sa li menm, pou depi w peze yon bouton pou ka jwenn, ou pou si w ap chache ok m ta renmen konn plis de konpayi sa, pou ka jwenn sa w bezwen. E sa fè nou pran tan nou pou nou esplike w kisa k Atomy an. Ok? Bon, ebyen sa mwen m t ap di nou, se ke Atomy se yon reyalite. Atomy se yon konpayi de sovtaj. Pa tarde pou w pran pa w ladan. Si w gen yon rèv, si w santi w pa alèz fason w ap viv la, ou konprann sa m di w, ou gen des choses, des rêves à réaliser nan lavi w, ebyen Atomy se yon véhicule de succès ki kapab ede w fè gwo siksè nan lavi w. So, e sa nou vle fè w konprann ke chanje fason w konsome, ede lòt moun chanje fason yo konsome tou, epi patisipe nan meeting yo, nan meeting de fòmasyon yo. Epi se la reyisit ou ye, ou konprann sa m di w? So, ki fè ke nou ankouraje w e nou di w monte abò, pa kite avyon dekole san ou. Ok? Se te yon reyèl plezi pou nou te fè ti pale sa avèk ou.